Guillaume, sa k ap fèt? Nou la, n ap frape. K ap fèt, goumen di. Nou remake yè, pèl eskavatis la t ap fouye yon pati nan rès la, jan ke nou konte fè l. Pèl eskavatis la t ap kire rès kanal la, paske li bezwen lage dlo a. Li asedimante, n ap retire tout asediman yo pou ke nou voye dlo a al jwenn bezwen, paske gen yon soufrans atwòs anba la, tout jaden ap pèdi, diri nou te envesti, donk ap pèdi. Gen yon lafyèv nou k ap pran tout moun aktyèlman la, se pou dlo a lage, nou menm nou ki fè dlo a poko lage, se paske fon kanal la kote nèg Jovenel yo te fè a, nou pa te betone l, li pèmèt wòch yo brile, nou tonbe, nou oblije ap mare kè nou pou ke nou betone mitan kanal la, pou ke nou lage dlo a ki bay peyizan yo, paske gen yon pwoblèm grav anba la. E letan ke nou fin betone, èske n ap lage dlo a? Imedyatman, imedyatman, paske se yon enperatif ke li ye. Se yon enperatif, e nou dekrete la pèmanans, selerite ki dan lijans, pou ke dlo a lage, al jwenn peyizan yo. Lè nou wè pèl la k ap travay la, èske y ap mete beton ladan l oubyen y ap kite l an tè bati? Tout bout sa ap rete an tè bati. An tè bati paske gon ansanm de sous k ap ponpe dlo. Ebyen, nou pa ka pèdi tout sous yo, paske gen pafwa Masak ka pa gen dlo, men se sous sa yo k ap alimante kanal la. Men nou wè gen anpil blòk, e ki travay blòk sa yo pral fè? Blòk sa yo prale nan kanal segondè yo. Aktyèlman la, kou n ap pale a, se sa w wè la. Gen anpil kanal segondè n ap mete men pou nou betone, se tann n ap tann nou fin fini nan fon kanal la. E ki vle di letan ke nou fini nan fon kanal la, n ap tou pati pou kanal segondè yo? Kanal segondè yo pou nou amelyore yo, betone nan yo, paske lè kanal la an tè, lè kanal la an tè, gon ansanm de dlo k ap pèdi. Lè ou betone kanal la, dlo a pa pèdi nan sòl la, se nan jaden an e tou dwat. Le peu de dlo nou ko genyen, li mennen nan vè jaden yo, vè kanal tèsyè yo. Èske kote kanal la, m kapab di pèl eskavatis la t ap kire a, e l ap rete an tè bati, èske nou p ap pèdi dlo? Efektivman, efektivman. Èske nou p ap pèdi dlo? Non, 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 non. Pa gen, pa paske gon ansanm de sous k ap alimante kanal la. E pa rapò sous sa yo, nou pa sipoze pèdi yo. Nou konnen gen anpil diri nan plenn nan ki pa jwenn dlo. Men nan moman an la, èske si dlo a pa lage nan yon semèn ankò, èske diri sa ap pèdi? Si dlo sa ta fè yon semèn ankò pa lage, nou kapab, si n ap bay chif sa, 95 pousan nan jaden yo ap pèdi. Men paske nou wè travay sa k ap fèt la anpil la. Wi, li anpil, men n ap mete lebwa, n ap mete moun, mete ekip pou ke nou gentan mennen nou kote nou bezwen an pou ke nou lage dlo. Se pa paske nou ta bezwen fini, men nou bezwen asire ke wòch moun Jovenel yo te mete a pa tonbe, ke lè dlo lage. Paske avèk dlo motè a, montre nou ki efè li fè, paske malgre pa gen yon volim sifizans tankou dlo k pral lage la. Nou remake pou avansman travay sa a, sa fè 2 tan ke nou pa travay jou dimanch. Mwen jodi dimanch lan la bòs yo ap frape. Se paske nou dekrete selerite dan lijans. Nou dekrete la pèmanans pou ke dlo a rive jwenn peyizan. Ou wè jodi dimanch, ou wè tout moun sou pye yo pou ke nou mennen batay la, dlo a bay peyizan yo. E ki kantite tè nou kapab evalye ki deja ap tann dlo a nan plenn nan? A non, nou menm nou gen sa k te deja an aksyon, nou gen 5494 ekta tè ki te deja an aksyon. E yo te di se 3000 ekta tè, men nou gen 5494 ekta tè ki deja an aksyon deja ki ap fè diri. Donk, e arive dlo sa, lè genyen bon avan pli k ap tonbe, ebyen, n ap pran dlo Larivyè Kanari, n ap pran dlo Larivyè Sab, n ap pran dlo Dyasak e Masak, ou pral jwenn pli kantite de ekta de tè k ap awoze. Anplis, nou gen lè grann vizyon pou nou mete depi Atezen, mete yon sistèm, yon basen de rezèv, mete yon sistèm a solè ki pou ap ponpe dlo an pèmanans nan basen an pou nou pa janm rate dlo, pou ke nou gen plis tè anba ki awoze. On pale de 12 000 ekta tè ki anba, pou ke omwen nou genyen yon sifizan dlo pou pèmèt ke moun yo rive trape dlo a tout bon pou nou soti nan endepandans dramajè sa a. E pou pi Atezen an, èske se yon pwojè m kapab di n ap pran tan ansanm avè l? Bon, pandan n ap pale la a, nou ta sipoze. nou genyen 9000 moun, non, 900 moun, dizon, nou pral rekrite kòm ouvriye travay, epi nou pral kòmanse nan basen de rezèv la, wè, donk nou de wot tansyon an, ke nou pral kòmanse kòm mete nan beton la, debi de mwa davril, asireman, n ap kòmanse avèk de zanmi ki vle mete men avèk komite kannal, avèk popilasyon an, pou n soti nan salmada sa kote nou ye a. E ki vle di la, pandan ke dlo Masak la li menm l ap koule al jwenn nou an, n ap tou fè basen de rezèv pou n kapab konsève l. Basen de wot tansyon an, n ap pou nou konsève dlo a pou ke se pa pete kouri tou nan lanmè, men se pou nou oryante l vè kanal segondè yo, oryante l vè kanal tèsyè yo ki pral pèmèt ke moun yo trape dlo a pou ke yo fè manje. E se nan batay sa nou ye. E Guillaume, m konnen se yonn nan moun ki batay anpil pou kanal la rive nan nivo sa a. E kijan w wè tèt ou kounye a lè ke w ap gade travay sa a? Donk, mwen menm, kòm mwen popilasyon an, mwen te gentan kwè e m kwè, mwen fyè aske batay sa rive la. Donk, se pa sèlman se batay sa. Nou gen yon batay tè tou pou mennen, pou mete manje nan asyèt moun yo. Kò de viv le pran, gen yon ansanm de konze ki te gentan likide tè yo, ki te vann dwa de nès yo sou tè yo, pa t konnen èske manje se te primòdyal ki pou yon peyi. Ebyen, jodi a, nou menm, nou antreprann de batay ak tout peyizan ki vle pou nou mete manje, pou nou plante manje nan tè a, se pa mete beton. Wè, se pa mete beton, se pa vin fè yon ti pasèl, yon ti koupon. Nou vle fè yon fèm agrikòl, yon fèm de referans agrikòl, kote pou nou mete manje, paske se objektif nou pou nou soti anba men dominiken k ap bat nou pou yon pwòp bannann, k ap bat nou pou yon ti mayi. Men jodi a nou gen tè k ka pwodui, men fò nou tout mete men ansanm kòm jenn gason, jenn fanm, pou nou mete tè yo an valè tout bon, pou ke nou soti nan salmada sa kote nou ye la. E nou konnen dominiken gen yon ti kontwòl de tè sa ke Codevi li menm li te sezi a. Lè ke nou kòmanse plante sou li, jan ke n ap jere pati sekirite a? Nou di ke gon ansanm de konze. Gon ansanm de moun, si m ap fè pèsonalite, tankou Dodo. Donk, ki se ajan doub de Codevi, ebyen, yo peye yo, yo ba yo 8 milyon goud dan se premye tan, yo ba chaken 500 mil goud pou yo fè maketin pou yo, e pou yo entimide moun menm, e mobilize moun, ba yo 500 goud pou yo mobilize yo vin la, pou ke yo ba Codevi tè a. Paske se pi gwo obstak ki genyen nan komin Wanament. Avèk Codevi, se pi gwo obstak a, lè y trape de jan sa yo a, ki se de konze, de mèsenè, ki konprann ke yo ka vin mete moun an dewout. Donk jodi a nou menm, nou di se pa yon moun, se pa mwen menm, se pa pastè Moïse, se pa X, men se kominote a nou n ap travay pou li. E Dominiken yo, nou pa enkyè de yo, nou enkyè de ajan konze yo, ajan divizyon yo, detraktè yo k ap mete lòt fos koze. Nou menm se pou yo swiv ke se mayi nou vle plante, se manyòk nou vle plante, se janmou n ap plante nan tè pou peyi Dayiti. Men Dominiken nou pa enkyè, n ap mete de siveyans, e nou gen minis agrikilti ki pou mete de mwayen adekwat pou siveye zòn nan, paske se yon zòn agrikòl, ebyen li depann de minis agrikilti. Ebyen nou menm antanke peyizan, antanke pwodiktè, nou bezwen pwodui, nou pral plante tè a pou nou pwodui. E sa si nou mobilize moun nan plèn Maribawo, moun Gaya, moun nan peyi a. E si sa, 4 mare 4 pou tout desann, pou nou mete tout konze an dewout. E, mesye Guillaume, èske ou pa ka fè yon ti avanse, kòm nou tou pre tè a, pou moun yo wè ke tè w ap pale de li a? Wi, wi, e nou kapab. E nou kapab, se paske se nan tè a nou ye. E la n ap fè yon ti avanse, paske nou anfas tè a la. Paske misyon nèg yo genyen, misyon nèg konze sa yo, tankou Dodo genyen, se pou bouche kannal la. Se bouche kannal la, e se misyon Dodo. Donk se misyon yo genyen pou yo bouche kannal la, pou Dominiken yo antre la, vin pran tè sa, pou elimine kannal la nan men peyizan yo. Pou elimine peyizan yo, pou yo pa aksepte peyizan yo pwodui, paske si peyizan yo pwodui, yo pral detwi latè sou Dominiken yo. Tè sa. Donk nou menm nou konnen plan an, e se yo gen lamayòt yo, yon ansanm de moun y ap moneye, ba yo lajan, menm pou mete divizyon, mete altèkasyon an mitan nou. Nou menm nou si ke tout moun ki konsyan yo, peyi a bezwen otosifizans alimantè yo, y ap vin fè travay la, mete men yo. Tout moun ki konprann ke peyi a pa dwe depann sou Dominiken, sou kesyon lamanjay, y ap vin mete men yo la. Men se pa diskisyon, se pa kreye twoub, paske Dominiken yo gen nan ba yo 500 mil goud pou zòn sa a, yo likide l. Genyen nèg yo ki pran 8 milyon goud nan men Codevi pou yo fè matrakaj pou yo bay tè sa a. E yo mete moun nan prizon deja. Yo mete moun nan prizon pou tè sa deja. E nou menm nou te kanpe doubout, n ap kontinye kanpe doubout. E sesi, nou mobilize tout resous nesesè atravè peyi a, tout mouvman sosyal yo ki konnen fòk nou goumen ki pou yon peyi, ebyen yo tout ap desann pou nou fè fòs komin nan anfas malvèsasyon sa yo, anfas konze sa yo ki konprann ke peyi Dayiti yo kapab vann ni avèk Dominiken tankou Dodo, kesyon Joseph Molière ki se yonn nan yo k ap mennen lamayòt la e avèk dekonsè, avèk Demetrius, Demetrius ki se drapo dominiken nan do anndan biwo a, ki se anplwaye Codevi, anplwaye dominiken ki kwè ke yo ka mete pèp la an dewout e ki gen misyon pou yo ekstèmine kannal la, bouche kannal la pou peyizan yo pa jwenn dlo. Se nan misyon sa nèg sa yo ye, tout nèg ou wè ki vin la yo, se nan misyon bouche kannal la yo ye. Donk kòm yo pa ka kanpe di l, ebyen yo vin kreye pretèks la pou tè. M kwè ke mwen menm, si m vann ou yon tè, ou peye m deja, m pa gen anyen a wè avè l ankò. Ou konprann? Nou menm nou gen sèlman se Leta ayisyen pou nou renegosye avè l. Nou pa gen pwoblèm pou nou renegosye ak Leta pou nou kanpe sou tè a pou pèp la jwenn manje pou yo manje. Men nou pa gen kenn konze, kenn entrig, kenn moun, kenn kòbo k ap vin la ki pral di o m te gen tè la. Moun ki gen tè la se moun ki pa t pran lajan nan men ki te konnen tè a se patrimwàn peyi a. Tè a, se li ki sous lavi peyi a. Si pa gen tè, pa gen lavi. Si pa gen tè, pa gen moun. Ebyen, tè a, se moun ki travay li, se moun ki bezwen manje, ki rete, ki fè rezistans, ki pa pran lajan nan Codevi, ebyen, ki vin la, k ap vin la, k ap vin travay la, paske tè a, se yo ki te okipe l. E tout moun ki te okipe, ki vann dwa dokipasyon lan, ou pa gen la ankò, sèl pase Codevi ap kontinye peye w pou vin fè altrakasyon ak moun ki vle travay tè a pezibleman. E n ap rele tout moun ki gen opòtinite, ki vle pou nou konstwi peyi Dayiti, pou nou konstwi plèn nan, pou ke nou sovgade kanal la. Ebyen, fò tout vini nan batay la, paske batay la make yon lòt bagay. Paske nou menm nou p ap kanpe, paske se manje nou bezwen met nan peyi a, nou pa vin an diswa kenn moun, nou pa vle detwi moun, nou pa vle, nou pa vin voye monte sou pèsonn moun, men nou di konze yo, fòk yo fon kanpe. Mesye Guillaume, m panse ke tè sa a, èske ou ka evalye konbyen ekta de tè ke l ye? Codevi bezwen 165 ekta tè. Malerèzman, yo rive genyen 55 ekta, yo detwi jaden peyizan yo. Yo detwi peyizan yo. Yo rache manyòk, yo rache pistach, yo rache mayi, yo rache bannann, yo rache kann peyizan yo. Avèk konze sa yo a, tankou Joseph Molière ki son konze, ebyen ki gen de moun l ap manipile tou. E nou pral rele tout moun ki te pèdi jaden yo, petèt nou ka konprann nou se pa di. Paske m pa di Dye vle n ap fè yon gwo lòbèy la. Gwo lòbèy, moun Pòtoprens, tout moun lòt kote ap vin la pou n defann dwa denterè de la nasyon. Men se pa vin defann dwa denterè Giyòm, ni enterè Pastè Moyiz, ni enterè Iks, men se enterè nasyon an n ap vin defann. E nou pral anfas kwakeswa ki moun ki konprann latè Ayiti ap vann ak Dominiken, e Dominiken ap moneye yo, yo ba Dodo anpil lajan. Dodo Joseph Molière gen anpil lajan nan men l pou vin fè sa w wè l ap fè la. E mesye sa w wè la gen anpil lajan nan men yo e pou yo fè sa y ap fè la. Donk nou menm nou di tè sa, tè n ap gade la, se nou k koupe l pou nou plante mayi. Se paske n ap nou mete bwa, nou chache poto pou nou bare tè a, pou nou mete an sekirite pou bèt ki pèmèt nou poko plante manje ladan l. E nou di tout moun ki vle, tout peyizan ki vle vini, se yon fèm agrikòl, se pa pou Giyòm l ap fèt. Se pa pou pastè Moyiz, se pa pou yon moun l ap fèt, l ap fèt pou la kominote de Wanament, la kominote de la plaine de Maribault, men se ne pas Dodo, ne pas Joseph Molière ki pran lajan nan men nonm de Cruz pou vin mete zam nan men moun pou vin goumen isi a la. E nou pral kanpe anfas li, e tout fason ke nou ka kanpe anfas li, n ap kanpe anfas li. E nou mande moun Gaya, patikilyèman, yo te tiye 15 jen an, se pou tè sa. E yo te kouri avèk yo a minwi, se pou tè sa. E nou mande tout moun pou leve kanpe anfas moun sa yo, Joseph Molière, ki se youn nan konze dominiken genyen. E konsò. Donk nou pa fè la pèsonalite, paske nou konnen se moun Wanament yo ye, ebyen moun ki moun Wanament yo, n ap leve kanpe anfas konze sa yo a, se pa moun k ap vann konsyans yo, Dodo ap vann dwa nan Dodo pa gen ni dwa, ni tit, ni kalite isi a. E nou remake, avan ke tè sa li menm li te vid, te gen konstriksyon kay ki te fèt sou li, Codevi te kraze l. Èske kounye a, si ke nou plante sou li, ap gen posiblite pou l ka vin kraze l? Codevi ponkò te jwenn repons li. Codevi te genyen yon ansanm de moun, nou repete l e nou byen di, dè konze, otorite malonèt. Nou pa mache kole avèk anachi. Nou pa mache kole avèk tè agrikòl y ap vann tankou ti lo patat. Nou pa danse nan dans sa a. Nou danse pou tè agrikòl yo pwodui manje pou pitit li manje. Donk nou kwè ke Leta, se Leta ki pou pran responsabilite l. Afè moun yo, yo twomatize, yo manipile, yo di, a ou mèt koupe sa. Paske se te yon pretèks pou yo te jwenn kote pou yo te di èske Codevi, a pito nou bay Codevi li. Se pa vre, se bay yo te, se moun yo te manipile pou te vin fè sa. Lotise yo, enben yo di olye de Codevi, olye de moun sa yo, enben an nou fè yon bagay, an nou vann tè a. Enben yo trape opòtinite, yo vann. Nou menm, nou te kanpe anfas Codevi. Byen avan pou nou te di Codevi non, hat la, paske tè sa a, se rezèv Wanament, se rezèv depatman Nòdès, se rezèv Plenn Albawo. Ebyen nou pa kapab aksepte yo mete beton sou li. Nou pa gen pwoblèm ak Codevi. Nou pa gen pwoblèm ak Codevi si yo trape yon lòt kote ki pi apwopriye e ki pi enfètil ke tè sa. Sa, se la nou pral fè dènye batay tankou nou te fè Bwa Kayiman. E tankou nou te fè Bwa Kayiman, ebyen se dènye batay ki pral fèt. Anfas tout konze, anfas Codevi, anfas Leta malonèt la. E se si nou di fòk nou chanje mòd Leta sa pou nou antre nan leta de sèvitè, men se pou leta predatè. Nèg Pòtoprens, Privè vin vann chita ki Pòtoprens, li vann tout Nòdès. Kote li voye pitit Nòdès yo? Kote li voye ke peyizan yo? E yo trape de konze tankou Joseph Molière, ki son konze, ki soti Opès, ki konnen ka mete moun nan Plenn Malbaro an dewout. Men Joseph Molière pral oblije jwenn li anfas moun yo, e n ap mete yo anfas Joseph Molière. Pou n fini, kilè y ap kòmanse travay ankò nan tè sa e poukisa se mayi nou chwazi plante ladan l? Mayi se yon pwodui ki bay plizyè tip de pwodiksyon. Lè w transfòme mayi a, li ba w plizyè manje, li ba w plizyè pwodui ladan l. Donk pèmèt mayi a bon nan 3 mwa won. Donk, se pa sèl mayi nou di w n ap pwodui. Nou bezwen joumou, nou bezwen mayi, nou bezwen tout legim marichè yo, donk pou nou mete nan tè a. Men fò nou eseye avèk yonn nan aks yo. Wè, yonn nan aks de pwodiksyon yo, donk sa pèmèt nou ka fè mayi a pi vit, ebyen se li n ap kontinye. N ap mete yon ponp 12 pous sou kanal la, n ap mete 2 pi atezen, fouye 2 pi pou n fè yon sistèm solè pou ke nou pa rate dlo pou manje pa menm jan Codevi mete yon konpayi la, nou se yon konpayi n ap mete la tou. Pou peyizan yo, pou moun yo jwenn kote nou pou yo travay la. E nou si ke nou ka ba 200 moun travay nan bout tè sa. Enben se yon endistri peyizan, yon endistri agrikòl n ap mete la, se pa vin mete pou nou konstwi twal, pou nou pwodui twal. Moun pa manje twal. Se pa poud a twal pou moun ap gade. Enben, se tout sa peyizan bezwen pou yo manje, nou pral gade tout sa kapab fèt. Nou gen dè agwonòm ki la, nou gen dè enjenyè ki la, nou gen dè espè ki k ap akonpanye peyizan yo pou ke omwen yo genyen yon sibsistans la pou ke yo siviv e yo viv tankou moun, men ne tès pa Codevi. Wi, kilè y ap kòmanse travay? Lè n ap kòmanse travay tè a, n ap mennen yon pwosesis. Paske nou kòmanse koupe, kounye a n ap prepare poto pou nou bare, n ap gen moun yo, popilasyon an, pou ke nou chita avèk yo, n ap genyen moun ki te konsyan, ki pa t vann tè yo, n ap chita avèk yo demen a 2 zè, epi n ap kontinye vin sou teren an pou nou kòmanse fè aksyon ke nou fè. E sa fè nou mande tout moun ki konsyan ke Ayiti dwe pou gen manje fòk yo vini nan konstriksyon dezyèm gwo pwojè nasyon an. Tout zanmi kamarad ki bay bous tè pou kanal la, enben yo dwe vini bay patisipasyon yo nan kesyon la pwodiksyon agrikòl nan plèn Maribawo pou ke yo jwenn manje pou yo manje. Mesye yo fon pwopagandis di pastè Moïse ap rele moun vin pran tè nan tè kote. Non e pa vre. Se peyizan yo menm ki pral chèf douvraj yo. Se peyizan yo menm ki pral chèf tout afè yo. Donk yo ka genyen kote pou yo vann pwodui a paske ou pa ka fè yon grenn pwodiksyon pou pa gen kote pou ekoule l. Donk nou gentan chèche mache pou nou ekoule bannann nan, nou gentan chèche mache pou nou ekoule mayi a, nou gentan chèche mache pou nou ekoule tout tip de pwodui ki pral pwodui la yo. Donk sa vle di, se sa nou ladan l gen yon ansanm de detraktè tankou Joseph Molière ki pa dakò pou zòn nan pwodui. Si n ap gade la, gade yon tè. Gade pou depi tann tan sa, pa gon grenn lapli tonbe. Gade, gade pye bannann yo ki ladan. Gade bannann sa yo a. Gade pye mayi sa yo a. Depi an fevriye pa gen lapli. Jodi a si m pa twonpe, e nou 24 mas. Donk èske pa gen manje nan yo? Donk jodi a, si nou gen dlo la, donk nèg yo pa vle sa. Paske nèg yo se pi fò trafik estipefyan ke yo fè nan fwontyè a. Pèmèt yo, avèk trafik estipefyan sa a, yo ka vin nan fwontyè a epi yo di yo gen open tè. Tankou Joseph Molière. Se trafik estipefyan yo fè nan fwontyè a. Nou menm, nou di non. La, se manje pou nou plante ladan l. Donk, semèn k ap vini la, nou pral, paske traktè a gen yon pwoblèm, traktè pa nou an gen yon pwoblèm, n ap ranje l pou nou kontinye koupe tè a e nou mande sipò tout moun, nou pa bezwen konnen kiyès pou ye. Depi se pou la pwodiksyon agrikòl, m pa bezwen konnen si w te chimè, si w te izo, kiyès ou te ye. Vini pou n fè mete manje nan peyi a, pou n sispann ay pran imilyasyon. M kwè si w leve la, 5 è di maten lendi, pou gade kantite baskil moun, dat sou moun, y ap baskile la pou y al travay nan chan agrikòl, pou y al keyi piman, pou y al rache pwa a Sendomeng. E se krim. Avantyè, men kote yon sitwayen ayisyen nan pòt sa a parèt la pou achte yon ti glas. Epi sa l pote pou l fè, Dominiken an ba w tiye l. Majistra la, li pa janm mete pye. E, vwala. Ou te pale de Lima Demetrius, m panse ke se majistra Wanament. Èske se yonn nan moun ki kontribye pou Kodevi kapab pran tè sa a? Se yonn nan moun ki kontribye a 98 pousan pou Kodevi pran tounman dè byen piblik. Ebyen, jodi a l ap fè fòtin, li bezwen yon gwoup moun, li pran detraktè ki pou sipòte l, epi ki pèdi kat mani nou ki vini la a. E yo te mete l deyò. Jodi a, kòm m konnen yo gen anpil bagay y ap fè pou yo depòte moun, pou yo disparèt moun, pou fè tout sa. Nou menm nou kanpe doubout, se sòf ke peyi a gen manje oubyen konze sa yo pa nan peyi ankò. E èske majistra Wanament la pa bay sipò pou kanal la? Anyen! Absoliman anyen! I gen yon bakolodè la, nou mande li. Anyen! I gen yon baskilè la, nou mande li. Anyen paske si vini, patwon dominiken an p ap sipòte ankò. Si l pote sipò l, patwon dominiken an p ap pote. Se pa paske nou pa t ka pran yo, men nou kite l la kòm prèv. Nou te ka mobilize n al pran yo. Yo pa pou li. Men nou kite sa la kòm prèv pou nou moutre de mechanste, malfwa de otorite pwetandi Wanament, pwetandi Nòdès. Donk nou si ke Leta genyen pou devwa pou sipòte batay peyizan pou nou pa janm rive nan sitiyasyon kote nou rive la, nan sitiyasyon grangou, mizè sa a, ebyen fò nou batay ak Leta pou Leta mete mwayen adekwa e bay pèp la sekirite pou yo travay tè yo. E nou pa di pou pa gen gran mega pwojè sa yo a, tankou Kodevi, men se pa nan zòn ki ka pwodui manje yo. Paske se yon plan yo genyen pou yo elimine peyi Dayiti a tou natirèl. E yo trape de konze tankou Joseph Molière. Yo trape de konze tankou Majistra Demetrius. E pou yo fè pwojè a pa pase. E se si, se toujou se moun sa yo k ap lage traktasyon sou tout moun k ap fè de byen. Èske w kwè yon nèg ka vin tankou Pastè Moïse? Menm si ki pa zanmi m, m pa pretann di se zanmi m ye. Men aksyon an, menm si te gen tout defo, fò ou di sa l fè a, ki mete tout avwa l, tout volonte l disponib, mete tout byen l an je pou l anfas yon gwoup dominiken pou yon kesyon kanal. Pou l anfas yon gwoup moun pou kesyon wout. Pou l anfas yon gwoup moun pou kesyon pon. Paske tout moun k ap fè byen, ebyen yo senbolize yo kòm Satan ledyab. Moun k ap fè mal yo, yo vle pase kòm Dye. Jodi a, ja pèp la kale. Ja pèp la ap gade sa nèg ap fè ki mal yo, ebyen jodi a pou yo mete yo nan limit kote yo dwe mete yo, plase yo nan zòn kote plase fòm de moun sa yo. Mesye Guillaume, yon mesaj de mobilizasyon pou tout pèp ki ta renmen ke nou rekipere tè a. Nou di tout moun ki dakò se Ayisyen, ki vle pou Ayiti gen manje, pou nou sispann ay bake machin Sendomeng, lè nou ap prale, nou ale vid, lè n ap tounen pou nou bake pòpòt bannann, vye rizib. Se vin mete men avèk sektè peyizànri an, òganizasyon peyizan yo, pou nou mete detraktè yo deyò, epi nou pwodui manje nan tè. E pote mwayen kotizasyon yo, menm jan yo te fè pou kanal la, ebyen se menm sa tou pou nou fè pou nou travay 55 ekta tè ki nan bò kanal la, Delima Demetris avèk Dodo dakò pou Dominiken yo vin bouche kanal la, ebyen nou menm n ap kòmanse lanse mesaj de mobilizasyon an nan tout 4 kwen peyi a, tankou PAPDA, tankou TK, tankou ICKL, tankou MPP, MPNKP, tout mouvman ki konnen se mouvman sosyal ke nou dwe konstwi yon peyi, ebyen nou mande lamen fòt avèk tout moun sa yo. Li vle di malgre tout nivo kanal la li menm li rive la, se Dominiken toujou tante bouche l. Toujou tante bouche l, toujou tante. E 14 janvye, nou te chita avèk OEA, nou chita ak loni. E yo di yo pral fè yon evalyasyon. Yo pral fè yon evalyasyon sou kanal la. Nou di evalyasyon an yo pral fè a. Poukisa etid sou la kanal 2 a fèt, an nou fè yon lòt etid kòman nou ka ede nou travay tè a. Paske tè a, se li ki pwoblèm nan, pou ke peyi grangou ki genyen an, se fabrike yo fabrike l, si nou travay tè a, l ap bay manje. Se mete lajan o sèvis komite kannal la pou ke nou akonpanye peyizan yo. Nou asosye ak peyizan yo pou ke nou fè yo travay tè yo pou peyizan yo jwenn manje pou yo manje. Men se pa voye asistana tankou voye Kenya vin mete bal nan mouda nou, men vin voye traktè, voye bouldòzè, voye gredè pou ke nou travay tè a, mete dlo sifizan pou ke moun yo jwenn, pou ke nou manje. Men se pa evalyasyon kisa? Hein? Evalyasyon kisa? Etid kisa? Donk jodi a, batay la, nou se la lanse. Donk nou di tout mouvman, tout peyizan, kote w, kèlkeswa kote w ka trape w, paske batay la make yon lòt kalite batay, ebyen se avèk Joseph Molière, avèk Majistra Demetrius batay la lanse ak peyizan. Nou di moun Gaya, fòk tout moun leve kanpe pou ke jodi a nou pa pran sa nou wè nèg yo vle, nou vle mete a. Mèsi mesye. Se nou pou remèsye nou pa rapò de foug nou e de talan nou pou nou prezante mikwo nou epi pou nou ranmase revandikasyon popilasyon. Se nou pou remèsye nou mesye. Mèsi. Jan ke nou kapab wè la, nou sot tande Mesye Guillaume, ebyen se kantite tè sa a ke faktori a li menm li tante pran pou kapab mete beton sou li, ebyen peyizan yo menm yo di non sa pa ka fèt, ebyen nou menm nou la nou t ap fè ti pale ansanm avèk Josapha Guillaume, nou kapab wè tout espas sa a, e li soti depi bòn 13 pou kapab ale nan bòn 10, wi, pou kapab ale nan bòn 10, ebyen me kote kannal la li menm l ap fèt, epi tè a li menm pandan ke l tou pre a, faktori a bezwen pran l pou kapab mete beton sou li, ebyen peyizan yo kanpe yo di non sa p ap posib, paske fòk yo jwenn tè sa pou yo kapab plante, pou yo kapab pran sa k rele endepandans vant nou lakay vwazen an, paske yo konnen sa ke nou ka fè e kisa tè lakay nou kapab pwodui. Ebyen la a nou ka remake yo leve e yo mobilize, madi si Dye vle y ap mobilize pou yo kapab vin sou tè a, pou yo kapab kòmanse travay. Ebyen nou menm n ap la pou n kapab fè w viv jan sa li menm li ye. Nou konn prensip la deja, se abòne, pataje, aktive notifikasyon an. E mèsi a chak moun ki sipòte nou via travay ke n ap fè a. Nou ka remake la yo kòmanse travay nan tè a. Nou remake ke yo kòmanse ap kapya tè a. E y ap retire zèb, yo kòmanse kapya l. Yo pral kapya tout. Madi si Dye vle n ap la pou n kapab fè w wè jan travay sa li menm l ap avanse. E KPK li ye pa gen kanpe. Nou menm nou la pou n kapab fè nou viv travay sa e ansanm avèk paj nou pou n kapab lanse mobilizasyon pou peyizan yo kapab rejwenn tè sa. Nou menm Tafa 18 Live e Tafa Promo 18, nou la pou n kapab fè w viv travay sa. Nou konn prensip la deja, abòne, aktive notifikasyon e mèsi a chak grenn moun ki sipòte nou nan Zelle, nan Cash App, nan PayPal, nan Super Chat. Nou menm nou la pou n kapab fè nou viv avansman travay sa. Nou wè tout kote ke yo deja travay deja, yo gentan koupe tè a deja, ebyen la a n ap tann jan ke mobilizasyon sa li menm l ap ye, e fòk nou menm pèp ayisyen nou jwenn sa k rele endepandans vant nou, nou menm nou la pou n kapab fè nou travay la. Mèsi tout moun, nou konn prensip la deja, se abòne, aktive notifikasyon, se pi meyè fason ke w kapab konekte ansanm avèk nou, nou la pou n kapab fè nou viv travay sa, se KPK l ye, pa gen kanpe, n ap avanse, nou la pou n kapab fè w viv travay la. KPK l ye, pa gen kanpe, nou se Tafa 18 Live, Tafa Promo 18. Ou kapab kontakte nou nan nimewo nou ki afiche nan videyo a, se +509 40 20 65 73. Epi pou sipò, ou kapab sipòte nou nan PayPal la ki afiche a, se tafapromo@gmail.com. Nou la pou n kapab fè nou viv travay la. Mèsi tout moun. Abòne, aktive notifikasyon, rete konekte ansanm avèk nou. Se konsa sa li menm li ye pou n kapab fè w viv travay la. Babay tout moun. M renmen nou. Mèsi pou sipò nou.